Ou sonje ti fim ke ou toujou ap gade sou rezo sosyal yo? Bèl ti seri ke w renmen. Malerezman ou pa ka gade l akoz sèvis streaming ki ofri yo ekstrèmeman chè. Jodi a m pral prezante w yon opsyon gratis k ap pèmèt ou gade tout fim ke w anvi gade. E si w te gen sèvis streaming, si w vle menm, ou ka menm dezabòne avè yo. Donk, non pa m se Abdoul Kevin Alexis, yon enjenyè nan enfòmatik. Nan videyo sa a, m pral montre w kòman ke w ka enstale Docker Swarm avèk yon RStack, yon ansanm de aplikasyon ki pral ranplase tout sèvis streaming sa yo. Ann ale. Donk, pou n kòmanse, nou pral sou ekran m nan. Pou n fè sa, w ap aksede avèk lyen sa a ke m ap kite nan videyo a pou nou. Toudabò, m pral eksplike nou kisa ki yon RStack avèk Docker Swarm. Donk, Docker an swa. Si w ta renmen konn kisa ki Docker, kòmante nan videyo a pou m ka pote sa pou nou nan yon pwochen videyo, si sa enterese nou. Donk, yon RStack se yon ansanm de aplikasyon, jan m di nou an, ki pral ranplase sèvis streaming ke nou pa ka abòne avè l la. Donk, li konpoze pa yon ansanm d'aplikasyon, Polar, li menm ki responsab pou jere epi kontwole endeksè. Kisa ki yon endeksè? Yon endeksè se yon sit ki gen anpil torrent sou li, ki gen done tankou mizik, videyo, fim, tou sa. Donk, li endekse tout enfòmasyon sa yo. Donk, Polar la, li menm, li pèmèt nou gen aksè a plizyè endeksè ke lè n pral download fim yo, l ap fasilite nou. Gen Sonar, li menm ki responsab pou jere epi download seri. Epi nou gen Radarr, li menm ki responsab pou jere epi download fim. Nou gen qBittorrent, ki se yon kliyan torrent ki pral pèmèt nou download fim yo an swa. Se lè nou fin chèche yo sou Sonarr oubyen Radarr. E nou gen Jellyfin, li menm ki se mèt afè a, se li ki pral pèmèt nou streame, gade fim nou yo. Donk, ki prereki n ap gen bezwen pou n swiv tutoriel sa? N ap bezwen gen yon machin ki gen minimòm 4 gigabyte RAM, 2 CPU, 20 giga. 20 giga se yon valè jis pou swiv tutoriel la, men kòm se medya nou pral download seri avèk fim, nou ka gen bezwen plis, paske sinon n ap bezwen efase lè n fin gade yon fim, oubyen n ap bezwen efase akoz de espas, paske fim yo ekstrèmeman peze. Donk, sistèm ke nou pral itilize, espesyalman n ap itilize Linux Debian, e w ap ka fè l sou Windows tou. Men tutoriel la espesyalman ap swiv Linux, n ap ba w kòman ke pou fè enstalasyon an sou Windows, men tout rès pa yo, w ap ka swiv yo, se menm ke yo ye, yo pa chanje. Donk, ann pati. Pou n kòmanse tutoriel la, kòmand yo, tout kòmand ke m pral egzekite la, tout nèt deja disponib. W ap sèlman bezwen swiv, egzekite kòmand yo tou, epi ann ale. M ap ouvri tèminal mwen. Premye bagay ke n ap gen bezwen fè, n ap bezwen enstale Docker. Pou n ka akonpanye, ban m separe ekran m nan pou n ka akonpanye m. Donk, m ouvri tutoriel mwen, m ap kopye premye kòmand sa a pou m ka enstale Docker. M antre kòd administratè m pou m pèmèt li enstale Docker. Se yon enstalasyon k ap fèt byen rapid. Answit, ann tann enstalasyon an fini. Donk, rapid, enstalasyon an gentan fèt. M ap netwaye tèminal mwen an. Donk, m ap bezwen bay Docker, bay itilizatè m nan aksè avèk gwoup Docker a, paske pou m pa bezwen nan itilize kont administratè lè m ap fè kòmand Docker yo. Donk, n ap egzekite dezyèm kòmand sa. Donk, li gentan fèt, netwaye tèminal mwen, ok. Donk, ann verifye si tout bagay byen enstale. Donk, pou n verifye si tout bagay byen enstale, n ap fè docker. Docker vèsyon, e si sa parèt, sètadi tout bagay byen enstale. Donk, Windows la, w ap bezwen enstale Docker Desktop. N ap klike sou lyen sa, l ap ouvri yon fenèt pou nou. Donk, m te gentan download paj la. Donk, l ap moute sou paj sa, epi n ap chwazi fichye egzekitab pou machin nou an, ki se Windows. Donk, w ap download fichye sa, epi w ap enstale l sou machin ou an. Se senp. Donk, kòm m ap itilize Linux, m p ap menm bezwen fichye sa ankò, ban m cancel li. Donk, se sa. Pou enstale yon pwogram nan Windows, se ekstrèmeman fasil. Se klike sou egzekitab la, epi next, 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 trè souvan. Donk, epi l ap enstale. Apati lè enstalasyon an fini, donk, n ap ka pousuiv rès tutoryèl la. Paske se prèske menm bagay yo ke nou pral fè, tout sa ke m pral fè yo, se ap menm. Donk, osito ke li enstale, ou fin enstale l sou Windows, donk, youn nan bagay ke w ap gen bezwen avan, byen anvan ke w fè enstalasyon an, se aktive WSL, ki se Linux nan Windows, donk w ap ka aktive sa. Donk, si nou pa ta konnen kòman pou n fè sa, kòmante nan videyo a, e nan pwochen videyo ke m ap fè a, m ap gen pou m pale nou de Linux nan Windows. Ok, ann pousuiv. Osito ke ou fin enstale, pou verifye, w ap fè docker vèsyon, menm jan ke m te fè talè a. Donk, epi, n ap ka wè ke sa yo ap parèt a tout enfòmasyon ke Docker enstale. Donk, ann pousuiv. Osito ke Docker fin enstale, youn nan bagay ke n ap gen bezwen fè, se aktive Docker Swarm. Kisa ki Docker Swarm nan? Docker Swarm nan se yon konfigirasyon ki pral pèmèt ke tout kontenè, tout aplikasyon ke nou genyen ke Docker ap jere pou nou yo, toujou rete ap fonksyone nòmalman. Donk, li pèmèt ou mete pwogram yo an pwodiksyon. Wè sa m di w la? Ann ale. N ap inisye konfigirasyon an. Donk, erè sa, se yon erè ke m te espere. Donk, se poutèt sa m mete kòmand sa. Si li ta ba nou erè a, li pa pase otomatikman. Donk, nou ka itilize dezyèm kòmand lan kote n ap mete adrès IP a dirèkteman. Donk, osito ke m fè sa, kòmand lan fonksyone nòmalman. Donk, nou pral verifye si tout bagay ok avèk pwochen kòmand lan. Docker node la, li di nou ke nou gen yon machin ki aktive, e ki se machin ke n ap egzekite kòmand yo. Egzakteman. Donk, Docker Swarm nou gentan fin prepare. Donk, kounye a, kisa n ap gen bezwen pou n fè? N ap bezwen kreye kèk fichye, kèk dosye pou resevwa konfigirasyon aplikasyon ke nou pral enstale yo. Donk, kòm m ap itilize Linux, m ap bezwen fè kòmand sa a pou m kreye l, men ou menm ki nan Windows, ou ka kreye yo egzakteman avèk estrikti sa a ke m mete la pou nou. W ap kreye yon folder ki rele media, anndan l w ap gen yon lòt folder ki rele config. Apre w ap kreye yon lòt folder anndan config la ki BitTorrent, Polar, Radar, Sonarr, Jellyfin. Apre andeyò, anndan media, w ap kreye download, w ap kreye 2 fichye, 2 dosye. Youn rele seri, youn rele movies. Seri a se pou seri yo, movies se pou fim yo. Donk, se konsa. Donk, mwen, m pral kreye estrikti pa m nan. Kite kòmand lan. Ok. Osito ke m egzekite kòmand lan, nou ka wè tout fichye m yo a tout dosye m yo kreye. Donk, pwochen etap la, se pral kreye yon fichye anndan media ki rele Docker Compose. Mwen menm nan tèminal mwen an, m tou gen yon editè de tèks ki rele Nano, ke m itilize Nano pou m kreye l, men ou menm ou ka itilize nenpòt editè de tèks tankou Notepad, ou ka itilize Visual Studio Code pou kreye fichye sa ki se Docker Compose. Donk, m ap kreye pa m nan la, donk, Ctrl O pou sovgade. Nou soti, fichye nou an deja kreye. Osito ke nou fin kreye fichye a, se fichye ki responsab pou deplwaye tout aplikasyon ke nou pral itilize yo. Donk, ann ale. Nou pral egzekite kòmand sa a. Osito nou egzekite l, nou ka wè tout sèvis nou yo pral deplwaye la. Osito ke sèvis nou yo fin deplwaye, donk, n ap soti nan tèminal la. Anvan ke nou soti nan tèminal la, n ap bezwen gen aksè avèk qBittorrent pou nou ka pran password pwovizwa ke li pral kreye. Donk, n ap bezwen yon itilizatè pou chak aplikasyon yo, paske nou pa dwe kite aplikasyon yo san sekirite, menm si se nan machin nou ke l ap ye. Donk, n ap egzekite kòmand sa a, jis pou n ka gen aksè a log la pou n pran enfòmasyon ke nou bezwen. Donk, Docker. Donk, nou ka wè sèvis la gentan monte, egzakteman enfòmasyon ke nou bezwen an, se egzakteman password sa, ki se yon password tanporè, nou pral chanje l. Kounye a, kisa nou pral fè? Paske jan yo di nou la, lè n aksede a qBittorrent la, l ap gen itilizatè admin epi password sa ke nou pran an. Donk, se yon password ki jenere otomatikman lè sèvis la fèk lanse. Donk, pou ou, l ap diferan. Donk, ou dwe egzekite kòmand sa pou w ka pran l. Pou w ka pran l. Donk, ann aksede avèk sèvis nou an, qBittorrent, nou gentan aksede avè l. Donk, ban m fè yon ti kite tèminal la kounye a. Donk, admin. Donk, nou mete password nou an. Nou aksede a qBittorrent. Jan m te di nou an, qBittorrent li menm, li responsab pou download tout fichye yo pou nou. Donk, nou pral bezwen fè kèk ti konfigirasyon nan qBittorrent la. Donk, ann ale, n ap antre, ann mete l an fransè. Fransè, kisa n ap bezwen pou download? N ap bezwen nan pati download la, n ap bezwen seleksyone use subcategories. N ap bezwen itilize opsyon sa a. Donk, osito ke n itilize opsyon sa a, nan avanse a, n ap bezwen chanje web UI, n ap bezwen chanje password la. Donk, nou pral itilize, m pral itilize yon estrateji kote ke tout aplikasyon yo, m ap itilize menm password pou yo. M konseye w fè menm jan an pou sa ka fonksyone. Apre, si w vle chanje yo, w a chanje. M ap itilize yon password byen senp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donk, se li ke m pral itilize pou tout lòt sèvis yo pou fasilite entegrasyon. Donk, se sa. Donk, nou ka wè, li gentan an fransè, donk, ann kite sa la, ann tounen pou lòt aplikasyon. Ann aksede a Radarr kounye a. Radarr, lè n aksede a Radarr, n ap aksede a Radarr, Radarr. N ap ouvri l nan yon lòt fenèt. Nou gentan gen Radarr. N ap fè konfigirasyon sa nan Radarr. N ap mete otantifikasyon pa fòm. N ap mete username nan kòm admin, jan m te di l la. Epi password la, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Password byen senp, byen fasil. Osito ke nou fin fè sa, nou pral bezwen fè kèk lòt konfigirasyon ankò. Premye konfigirasyon ke n ap gen pou nou fè, nou prale nan Setting, Media Management. Radarr la, jan m te di nou an, se li ki pral responsab pou download fim yo. Nou chonje estrikti ke nou te kreye, nou te kreye nan estrikti dosye ke nou te kreye a. Donk, atravè li menm, nou prale, n ap antre nan download. Radarr la, kòm li responsab pou download fim yo, donk n ap seleksyone Movies. Ok. Donk, sa vle di, tout fim nou download yo, li pral mete yo nan fichye Movies la. Donk, se sa sa vle di. Donk, nou gen lòt konfigirasyon ke nou pral fè. Kòm nou te gentan konfigire kliyan torrent la, ki se BitTorrent, donk n ap adisyone l nan Radarr la pou pèmèt ke Radarr kominike avèk avèk qBittorrent. N ap seleksyone qBittorrent la. Donk, jan m te di a, nan pati host, n ap mete, n ap ekri qBittorrent, jan m ekri l la, ki se non sèvis la. qBittorrent. Epi, pou kategori a, n ap mete movies. Donk, lè Radar fè demand yo avèk qBittorrent, tout fim l ap download yo, si n al nan qBittorrent, nou pral wè yo nan kategori movies. Donk, se poutèt sa, ann teste si kominikasyon an ap fonksyone. qBittorrent. Li di l pa rekonèt li, qBittorrent. Ale, ann teste. Fonksyone. Li fonksyone paske m te mal ekri qBittorrent la, siman te gon espas. Donk, li fonksyone kounye a, m ka save li. Donk, kliyan torrent mwen an gentan fonksyone. Nou gen pou n retounen nan Radarr ankò pou n al fè yon lòt entegrasyon avèk Jellyfin. Donk, ann kontinye. Kounye a, nou pral konfigire Sonarr. Ann antre nan Sonarr, n ap swiv menm pa a, prèske menm pa a, nan Sonarr tou. N ap abilite otantikasyon, admin, Sign 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. N ap fè menm egzèsis la ankò nan Sonarr. Setting, Media Management. Nan ka sa, n ap klike nan Download, seri, paske Sonarr la li menm li responsab pou seri yo. Donk, apre nou pral fè konfigirasyon kliyan torrent nou an. N ap swiv menm pa yo, prèske menm pa yo, à vrai dire. Donk, la nan plas localhost la, n ap mete qBittorrent. qBittorrent, admin. Pou kategori, n ap mete seri. Epi, n ap teste si entegrasyon an fèt. Depi l bay ti flèch vè sa, donk, li fèt. Donk, nou n ap gen pou n retounen la, menm jan ankò, pou n refè menm bagay la. Kounye a, nou prale nan Polar. Polar ki pral pèmèt nou gen aksè avèk endeksè nou yo. Ki se sit k ap pèmèt nou ka download fim yo. N ap swiv prèske menm pwosesis sa. Admin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fèmen sa. Gade, donk, n ap swiv prèske, pou Polar la, l ap yon ti jan diferan. Donk, kòm se endeksè ke nou pral kreye, premyeman, n ap fè entegrasyon avèk aplikasyon yo. Se Radarr ki pral itilize endeksè sa. Se Radarr avèk Sonarr. Donk, ann konfigire Radarr anvan. Donk, ale nan plas localhost la, kote Polar la ekri a, n ap ekri Polar an miniskil. Polar. N ap ekri Radarr nan espas sa. Radarr, li mande nou yon API key. N ap tounen nan Radarr pou n al pran API key la. Radarr, n ap jwenn API key la nan jeneral, anba a la, epi n ap kopye l. Se ak kòd sa a n ap gen bezwen. Nou tounen nan Polar, nou kole l, epi nou ka fè yon tès si entegrasyon an fèt. Klike, epi l bay ti vè la, entegrasyon an fèt, kominikasyon an fèt. San pwoblèm, n ap kreye yon lòt aplikasyon ankò. Sonarr. Prèske menm pwosesis la. Ou la, nan plas localhost la. Answit, Sonar, nan plas localhost pa Sonar la. Nou pral retounen nan Sonar kounye a. Nan jeneral, n ap desann nan API key, n ap kopye l, kòd la, API key Sonar la, n ap tounen nan Polar, n ap kole l, n ap teste, fonksyone. Donk, nou fin adisyone de aplikasyon sa yo. Kounye a, nou pral adisyone endeksè yo. Donk, pou adisyone endeksè yo, ou ka adisyone kantite endeksè ou vle. Donk, kòm petèt nou gen dwa ap chèche fim ki an fransè, ann seleksyone fransè epi n ap pran sa ki endeksè ki piblik yo. Donk, nou gen nenpòt, nou gen plizyè la, nenpòt 5. Donk, nou ka chwazi tou le 5 si nou vle, oubyen nou ka chwazi yon sèl. Kisa li pral fè? Endeksè a pral fè? Li pral pèmèt nou jwenn fim. Sa vle di tout tan nou gen plis endeksè, donk se plis fim n ap jwenn. Donk nou ka teste si endeksè sa fonksyone, nou sovgade l, nou adisyone l. Men nou ka teste sa tou, si l ap fonksyone, sovgade l. Donk ou pa bezwen fè pyès lòt konfigirasyon ankò nan pati sa, se sèlman URL la. Teste, li fonksyone tou, nou adisyone l. Donk, tout tan nou gen plis opsyon nan endeksè yo, se avantaj ke nou gen. Donk, sa fonksyone tou, nou adisyone l, donk, n ap adisyone tout. Poukwa pa? Sa ap ba nou posiblite pou nou download plis fim ak plis seri. Donk, ok, nou fin adisyone endeksè nou. Anvan nou soti nan Polar la, n ap tounen nan, nou pa bezwen tounen, n ap senkwonize avèk aplikasyon nou yo. Donk, sa ap fè yon kominikasyon ant aplikasyon Radar avèk Sonar pou di endèks, pou di Sonar avèk tout Radar ke endèks sa yo disponib, endeksè sa yo disponib lè w ap chèche fim, ou ka chèche atravè yo menm. Donk, nou fin fè pati sa, kounye a nou prale konfigire Jellyfin ki se manman Penmba a. Donk, se li ki pral pèmèt nou asiste fim nou. Donk, li fonksyone menm jan a tout lòt, prèske menm jan avèk tout lòt sèvis streaming nou konnen ki gen yo. La sèl choz, li gratis. Admin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Kounye a, m pral konfigire bibliyotèk medya. Donk, tip de medya, n ap pran fim. Fim, epi nou pral chwazi nan ki fichye fim yo ye. Pou nou chwazi nan ki fichye pa rapò a konfigirasyon ke nou te genyen yo. N ap antre nan data, epi n ap chwazi movies, paske se la tout Radar pral mete tout fim nou yo. Donk, nou chwazi franse, rejyon, Ayiti. Donk, nou ka fè ok. Epi nou ka mete tip de pou seri a tou, tip de kontni pou seri. N ap fè prèske menm konfigirasyon an, seri, se la seri yo pral ye, donk y ap disponib. Donk, osito ke nou fin fè konfigirasyon sa a, range, Ayiti. Donk, l ap mande pou nou rekonekte. Donk, kòm li an pòtigè, nou ka mete l an fransè. Pou nou mete l an fransè, nou pral nan panèl. Jeneral. An fransè, li ta sipoze an fransè. Paske nou chwazi franse deja. Donk, talè n ap retounen sou pati sa. Donk, tradiksyon an poko trè enpòtan. Donk, osito ke nou fin fè konfigirasyon sa, donk, nou gon dènye konfigirasyon ke n ap gen bezwen fè, ki pral pèmèt ke Radar avèk kominike avèk Jellyfin. Radar tout Sonarr kominike avèk Jellyfin. Poukisa sa ap enpòtan, se ke lè fim yo disponib, yo fin download, Radar fin download, l ap voye di Jellyfin sa dirèkteman e Jellyfin ap afiche fim yo avèk tout seri yo nan fichye sa yo ye. Ou menm lè w antre, w ap ka antre, ou gade, ou play fim ou san pwoblèm. Donk, ann ale, pou n fè sa, n ap gen bezwen pran yon kreyon kòd. Ann ale nan panèl konfigirasyon, nan Xavi API. Nou ka bay sa nenpòt non, ann rele l A, pa egzanp. N ap pran kòd sa a. N ap tounen nan Radar. E nan pati Connect la, n ap fè yon entegrasyon avèk MB Jellyfin. Nan pati host la, n ap just ekri Jellyfin. Epi nan API key la, n ap kole API key nou sot kreye a, epi n teste. Ah, kominikasyon an fonksyone, WLV. Donk, nou prale nan Sonarr, n ap fè menm bagay la tou. Connect. MB Jellyfin. Nan host la, n ap mete Jellyfin. E n ap kole menm API a tou. Nou sovgade. Ok, nan moman an la, Sonarr tout Radar ap kominike avèk Jellyfin. Kisa nou ka fè? Nou ka fè yon tès. Ann al chèche yon fim. Ann adisyone yon fim. Ann chèche Fast and Furious. Gen Fast and Furious. Fast and Furious. Ah, men Fast and Furious 10. Donk, m ka eseye download li. Osito ke l kòmanse download li, si m ta al gade nan qBittorrent, m ta sipoze wè l kòmanse download. Donk, anvan, ban m eksplike nou kòman Sonarr a tout radar la fonksyone. Donk, kisa li fè? Lè ou ale sou li, ou al chèche yon fim, oubyen yon seri, espesyalman sou radar ki responsab pou fim, lè w al chèche yon fim, li fè yon track de fim nan. L al chèche l pou ou, li chèche atravè endèks yo, si li disponib. Paske endèks yo disponibilize yon pakèt metadata ki di kilè fim nan ap soti, kilè l te soti, èske l gen pou l disponib, tou sa. Donk, li menm, osito ke l fè rechèch la, ou adisyone l la, li pral fè rechèch la. Si l pa disponib, l ap kòmanse monitore l pou ou. Nan sans ke lè li vin disponib, l ap download li otomatik. Men si l tou disponib nan endeksè a, l ap tou download li pou ou. Donk, e sa k fè ke ou kapab wè ke sa a, stati a kòm monitored an anglè, l ap chèche l pou mwen. Donk, nou ka fè yon rechèch entèraktiv tou, si nou vle. Ha, nan rechèch entèraktiv la, m tou wè ke kiyès ki fim nan disponib, m ka tou download li. Li gen dwa pa t download li akoz de twòp opsyon ke li jwenn disponib, li pa konn kiyès egzakteman pou l chwazi. Akoz ke nou te chwazi plizyè endeksè, li fè rechèch yo atravè endeksè yo. E endeksè yo disponibilize tit diferan. Donk, kòm nou ka wè yon egzanp la, donk, gen tit ki yon ti jan diferan, pa egzanp, Fast Charlie, ki e pa fim ke n ap chèche a. Donk, gen youn nan endeksè yo ki voye fim sa a ba nou kòm yon fim ke n ap chèche. Donk, atravè rechèch entèraktiv la, sa ba nou plis posiblite ke nou ka egzakteman chwazi ki fim ke nou te bezwen an, ki fim nou t ap chwazi a dirèkteman. Donk, m pral pran sa a. M ap download li otomatikman. Fè grab release. Epi l ap kòmanse download. Osito ke l kòmanse download, jan m te di a, nou ka tounen nan qBittorrent e n ap gade si l ap download. Donk, li lanse, telechajman an lanse. Donk, sa pran ti tan pou telechajman an fèt. Donk, lè l fin telechaje, m ap ba nou plis eksplikasyon. Donk, an atandan telechajman an fèt la, donk, m ka eksplike nou kòman sa pral fonksyone nan Jellyfin nan. Donk, ann tounen nan Jellyfin li menm. Jellyfin se aplikasyon, jan m di nou an, ki pral pèmèt nou ke nou menm nou gad fim nan. Donk, nou kreye yon itilizatè administratè, men sa ka bay posiblite ke plizyè aparèy ka konekte sou li atravè rezo a pou konekte. Kòm li nan machin ou an, ou itilize localhost, men pou yon lòt moun ki nan menm rezo avè w konekte sou li, ann di konsa, yon zanmi ki lakay ou ta renmen gad fim tou, li pa oblije gade menm bagay avè w. Donk, li t ap oblije itilize adrès IP machin ou an. Donk, w ap chèche konnen adrès IP machin ou an, ou ba li, epi avèk 80, 96, pòt, nan pòt 80, 96, l ap ka konekte. Donk, dabò, fòk ou ta kreye yon itilizatè pou li, paske jiska prezan nou gen yon sèl itilizatè. Si w vle kreye yon itilizatè pou li, ou ka kreye l. E ou ka kreye kantite itilizatè ou vle pou bay kantite moun aksede avèk fim yo ki pral sou platfòm nan. Osito fim yo disponib, kòman yo pral parèt? Se nan 2 fichye sa yo yo prale. Donk, moun yo ap annik vini, yo antre nan fim, si e fim y ap gade, y ap gade fim ke ou te download atravè Radarr oubyen atravè Sonarr si se seri. Donk, etap seri a, se menm bagay la li ye tou. Donk, nou pral eseye download yon seri. Donk, ann eseye Stranger Things. Gen anpil seri avèk non Stranger. Se Stranger Things. Egzakteman, ki gen 5 sezon. Donk, nou ka adisyone Stranger Things. Donk, osito ke nou adisyone l, donk, se menm etap la ki pral pase. L ap kòmanse trake l pou nou e osito ke l disponib, l ap download. Men nou ka toujou fè yon rechèch entèraktiv. Si li disponib, pou nou tou download li dirèkteman. Donk, nou jwenn sezon 1 an ki disponib. Donk, ann pran youn ki pa twò lou pou download la ka fèt rapid. Ann chwazi sa. Donk, nou ka chwazi sa. Donk, egzakteman. E Ok, osito si l kòmanse download, osito ke li kòmanse download, m ka wè l nan qBittorrent. Donk, si m vin nan qBittorrent la, m gade nan seri, donk, li kòmanse download, donk, n ap oblije tann li fin download pou l ka parèt nan Jellyfin. Donk, an atandan, ban m verifye si fim nou an gentan fin download. Fim nou an 85%, donk, ban m pran yon ti poz, m akselere tan an pou nou. Donk, fim nou an gentan fin download, nou ka retounen sou, nou ka wè ke Jellyfin voye notifikasyon pou di fim nan fin download. Donk, nou ka retounen sou Jellyfin pou nou gade. E lè nou retounen, vrèman vre, nou wè fim nan gentan download, li gentan disponib, epi nou ka kòmanse gad fim nan. Donk, pou pou seri yo, se ap menm bagay la tou. Donk, se ap prèske menm pwosesis la. Donk, nan ki nivo seri nou yo ye. Donk, li prèske fin download tou. Ban m fè yon ti akselere tan an. Donk, Stranger Things nan fin download. Donk, nou ka tounen nan Jellyfin, antre nan seri. E vwala, nou gen sezon 1 an ki gentan fin download. E si nou vle gade l, nou ka kòmanse. Sezon 1, premye epizòd, nou ka kòmanse e lanse. Donk, se konsa pou tout fim ke n ap gen bezwen gade. Donk, nou just download yo apati de Radarr ou Sonarr, epi nou asiste fim yo. Donk, si videyo sa te vrèman enterese w, donk, pa neglije kòmante, lèse avi w nan kòmantè yo, e abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo nan menm stil la.